Kisa w genyen avèk Dadou menm? M pa gen avèk Dadou. Dadou, m pa t janm ka kwaze ak misye ditou. Paske kote nou pa al nan menm lekòl. Misye se nèg pa w? Mwen, tout moun nèg pa m, wi. Misye se yon Ayisyen tankou tout moun, men misye, misye di, Ti John, koupe sa. Wi, l ap tou koupe sa. L ap di, ah, what I believe that. What I believe that. So, men m pa gen anyen ak misye. Men m se yon nèg gita. Moun ki konnen m, konnen m. Dayè, m t ap fè Ann Mande Padon pou Ayiti. M te envite Dadou vini. Men se sèl diferans ki vin gen, nèg yo gen yon pwoblèm, ou pa gen dwa gen lòt opinyon. Bro, ou ka deside kale tèt ou, men m ka kite cheve nan tèt mwen. Chak moun yon jan. Ou ka deside mete jeans ou mete kostim, gade jan m ye. Paske Ayisyen gen yon pwoblèm. Depi yo pa di ou renmen gita l, ou rayi l. Li pa ka konsa, bro. M gen dwa kòmsi ou sot di l la, e pa tout bagay m di w ke ou dakò. Li pa t ap janm ka konsa. Paske si e tout sa m di ou dakò, vin yon jan pou ou pa moun tou. Fò di, you know what, man, yo, Boss Benz wè sa koulè sa, mwen, mwen pa koulè sa, mwen menm nou pa gen menm gou. Men, pwoblèm nan se ke nou, menm madanm ou marye avè l, nou nan menm kay, n ap dòmi sou menm kabann, chak moun gen yon ide, yo panse l yon jan. E fò ou, Ayisyen gen yon pwoblèm. Li pa vle respekte sa lòt respekte. Kon sa lòt opinyon moun. Mwen lè m di Dadou djòl gouyad la, li djòl gouyad vre. E m respekte djòl li, djòl li pou li. Ou p ap janm tande m di pou yo fè l yon bagay ki mal. Kòman gouyad fèt? Kòman djòl nèg la gouyad? Non, li djòl la gouye vre. Li pral gouye, djòl la. Ou konprann? Sa vle di li toujou ap glise. Toujou ap, si nèg sa kanmenm li fè yon fraz pandan yon 2 minit, li pa la tonbe. Oh, mezanmi. Donk, men ou konnen. Misye gen pwoblèm atikilasyon. Non, misye gen pwoblèm. Misye se yon analfabèt fonksyonèl. Konprann? Sa li ye. Antouka, m pa gen avè l, non, se moun pa m, se e moun pa m, se li ki, nèg sa yo, nèg yo toujou ap envite moun yo pou fè vyolans. Tankou mwen menm, w ap wè m p ap janm pale de manman misye, papa misye, pitit misye, fanm misye. Gade, di m kiyès ou wè m janm fè bagay sa. Ou pa wè m janm pran anyen pèsonèl. M ka fè ti frap. Ou konprann, tankou Ti Gi. Ti Gi, afè pa m. Mwen menm, ou p ap janm tande m pale. M pa jan nèg ki pral pale de pitit nèg la, ki nan. M ka pale de abiman l, wè kounye a, li depase w, wi, jodi a. Ou wè misye vin fre. Sa vle di, m pa konn si w konprann, non? Wi, li depase w. Men ou p ap janm wè m antre nan bagay pèsonèl nèg la, pou m ap di li gen ti mennaj li. Menm si gen ti mennaj li, gen moun ki vin pote m plent pou Guy Wewe. Men m pa pral pale de bagay sa. Konsepsyon Boss Benz lan, lè w pale de nèg yo, se pa pou pran atansyon. Non. Se sèlman ou gen de verite ou vle met deyò. Wi, men e pa menm de verite sèlman. Gen de bagay ou santi ki pa nòmal, ou menm ou jis vle mete l nòmal. Yo pa pran timoun nan lame. Si jounen jodi a ou vin chita nan yon entèvyou avè m la, epi yon moun kanpe di, a gade yon vye bagay sou Boss Benz pou m al kriye pou sa. Si moun nan kanpe di, a m pa vle wè jan gad jan misye fè cheve l. Bon, gen lè m konn fè tèt mwen, bagay yo konn pa bon vre non. Lè m wè moun ap, oh, a moso boutèy yo fè tèt ou. Mwen lè moun nan di sa, man. Men, m di nan tèt mwen, m ri. Men, bro, moun yo pa konnen ke mwen gen bagay ki pa rive sou mwen non. Men m tankou, m tankou yon kana, men enpèmeyab. Ou vide dlo a sou kana, kana a konn annik plonje nan rivyè a, rip, li sòti, li seke kò l, bagay yo tonbe. Paske m pa al pran bagay yo pèsonèl. On nèg tankou Dadou. Paske kote ou pral pran bagay pèsonèl? Lè w kanpe w di, Boss Benz vòlè. Bro, sa se pèsonèl. Ou pa gen jij ki di m vòlè. Pa gen yon bagay ki di m sa m fè vre. Kounye w antre nan yon bagay pèsonèl. Lè w kanpe w di Boss Benz pa ka al Kanada. Sa yo se bagay pèsonèl. Men si w kanpe, pa egzanp, ou di, a, Boss Benz gen yon vye cho nan televizyon, a, misye pa kanpe sou anyen, gade rad ki sou misye. Sa yo se bagay kòmsi showbiz yo ye. Men nèg yo rantre nan bagay prive. Nèg yo rantre nan bagay kòmsi w ap gade mwen, men gen bagay m pa dakò. On nèg tankou le vye Laplanta. Lè nèg ap pale de manman pitit madanm Guy Wewe, pitit nèg la. Bro, ou pa rantre nan bagay sa yo. Pitit moun nan pa nan showbiz. Pou nèg yo kanpe tankou vye bòlò, nèg ap pran foto pitit manman w ap poste l. Gon kesyon, gon kesyon m potko vle antre ladan l.